Sektè Demokratik Popilè a, sou dyalòg malatchong k ap fèt nan Nonsyati Apostolik la. Men avan mwen rive la, mwen vle bay popilasyon an de enfòmasyon kle sou kijan dosye Petwo Karibe a ap avanse devan lajistis. Premyèman, nan kad dosye Petwo Karibe, youn nan moun ki pote plent nan kad dosye sa a, n ap pale de sitwayen Johnson Colin, li entante yon aksyon an revizyon pa devan la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif contre la décharge qui a été accordée à Madame Sophia Martelly. La Cour des comptes te bay Sophia Martelly décharge paske Sophia Martelly t ap jere yon komisyon yo rele Colfam ke mari l, Michel Martelly, te mete l nan tèt li. Nou estime ke yo te twonpe la vigilance de la Cour des comptes. Nous estimons qu'on avait menti à la Cour. Paske menm Kou dè kont lan, nan dezyèm pati rapò l fè sou dosye Petwo Karibe, la Cour des comptes rekonèt ke tout pwogram Ti Manman Cheri, Aba Grangou, Ti Papa Cheri, Ti Papa Doudou, Panye Solidarite, Kore Peyizan, ke Madam Sophia Martelly t ap dirije, la Cour des comptes rekonèt que la gestion de ces différents programmes sociaux a été une vaste opération de corruption. Si la Cour des comptes rekonèt ke jesyon Sophia Martelly pa t bon, jesyon pwogram sa yo se te yon dezòd, la Cour des comptes pa ka ba l decharj. Sou baz sa, nous avons demandé à la Cour des comptes de faire annuler et d'annuler la décharge de Madame Sophia Martelly, parce que justement, yon moun ki fè tout dezòd sa nan dosye Petro Caribe, li pa ka gen decharj. C'est le premier aspect, et maintenant nous attendons la Cour des comptes pou yo asime responsabilite yo, paske dosye Petro Caribe a, se dosye pèp la, se pwosè sa ki pou fèt pou nou fini avèk koripsyon nan peyi a, menm sou le plan senbolik. Dezyèm aspè, majistra Ramon Sitaxime, l ap fè yon bann dezòd nan dosye Petro Caribe. Li tande Wilson Laleau, sa fè 2 semèn. Semèn dènyè, li tande Marie Camelle Jean Marie. Yo di m l ap tande Florence Duperval. Cela est inacceptable. Le juge Ramon Sitaxime a été récusé par la partie civile. Et l'action en dessaisissement initiée contre Mesye Accimé est pendante par devant la Cour de cassation. Mesye Accimé pa gen dwa pou l poser des actes d'instruction dans le dossier Petro-Caribe, alors que la Cour de cassation n'a pas encore tranché sur la récusation qui a été initiée contre lui. Et la Cour de cassation est claire. Lè yon jij avèti ke yo rekize w, ou oblije kanpe, paske depi gen rekizasyon, sa vle di gen yon konfli entre le juge e moun ki rekize jij la. Pou rezon sa, les plaignants, partie civile, regroupés au sein du Réseau national des plaignants Petro-Caribe, lendi k ap 3 fevriye 2020, yo pral pote yon plent kont jij Ramon Sitaxime par devant le Conseil supérieur du pouvoir judiciaire pour que le CSPJ puisse sanctionner le comportement de ce magistrat. Paske jisteman, si yo di w kanpe, ou pa kanpe, w ap kontinye travay, la Cour de cassation poko deside, sa vle di ke w gen yon enterè patikilye. C'est une violation des règles d'éthique qui caractérisent, qui gouvernent la profession de magistrat. E m pa ta menm bezwen rive nan pote plent kont mesye Accimé, paske mwen se yon avoka, l se yon jij, mwen ta byen renmen ke le plus vite possible li pran desizyon pou l kanpe nan kesyon tande moun nan dosye Petro Caribe, pou l tann Cour de cassation deside. Et s'il persiste, lundi matin, une plainte sera portée contre lui par devant le CSPJ. La position du secteur démocratique et populaire sur les discussions en cours à la nonciature apostolique. Ou sot wè viktim yo la a. Larose te di, men fanmi moun yo la. Ou wè yo, yo pèdi je, yo pèdi ponyèt, genyen ki kokobe, genyen ki gen fanmi yo ki mouri, timoun 15 an, timoun 18 an ki pran bal nan je, bal nan tèt, bal nan bouch, bal nan vant, bal nan kè. Sektè demokratik la p ap janm kapab travèse kadav moun sa yo. Nou p ap janm kapab travèse san moun sa yo pou n al negosye de twa dyòb avèk Jovenel Moïse. E sa k ap fèt nan primati a, li pa gen anyen pou l wè avèk revandikasyon pèp la. Sa k ap fèt nan nonsyati a, se pa pwoblèm kase sistèm k ap pale. Se pa pawòl pwosè Petwo-Karibe k ap pale. Se pa pawòl demisyon Jovenel Moïse k ap pale nan nonsyati apostolik la. Se pa pawòl ensekirite k ap pale. Se pa pawòl lekòl k ap pale. Se pa pawòl lopital k ap pale. Se pa pawòl konferans nasyonal k ap pale. Pawòl k ap pale anwo a nan nonsyati apostolik la, li pa gen rapò avèk lè revandikasyon popilè, e se sa k fè sektè demokratik la pa la, e kòm sektè demokratik la pa la, altènativ la pa la tou. Sa k ap diskite nan nonsyati apostolik la, se on dyalòg pou yo distribiye de twa dyòb bay de twa moun. Yo di m gen youn ki mande minis jistis, yo di l non, n ap ba w minis komès. Lòt la di bon, ban m minis finans. Nèg Jovenel la di non, non, finans se pou mwen, n ap ba w agrikilti. Lòt la di anben non, non, ban mwen ministè kilti. Sa vle di, se pawòl dyòb k ap pale. Se pawòl pataj de pouvwa k ap fèt. Se gouvènman dinyon nasyonal k ap fèt. Revandikasyon pèp la pa sou tab la. Men sa yo pa konnen, sa blan an pa konnen, sa anbasad amerikèn pa konnen, sa Nasyonzini pa konnen, sa moun k al chita nan dyalòg pou y al chèche dyòb nan nonsyati a pa konnen, nan batay politik la, ou mèt sote ponpe, le peuple reste et demeure l'acteur le plus important. Aktè ki pi enpòtan nan batay la, se pèp la, se pa moun k al chèche dyòb yo. Aktè ki pi enpòtan nan batay politik la, se pa anbasad amerikèn, c'est le peuple qui est l'acteur le plus important. Moun ki pi enpòtan nan batay la, se pa Nasyonzini, se pa madam Lalime, je le regrette. Se pa OEA! Moun ki pi enpòtan, se nou menm ki la a, moun ki pi enpòtan se pèp la. E jodi a, m ap di yo yon lòt fwa ankò, sitou sila yo ki siyen avèk nou akò Maryòt la, mes chers amis de l'opposition, je vous aime, je vous admire. Vous n'avez pas le droit de trahir votre ligne de combat. Vous n'avez pas le droit de trahir votre conviction. Soyez cohérents, restez attachés aux revendications du peuple. Lè w ap fè politik, ou pa kapab gen yon konpòtman aganman. W ap chanje koulè chak jou. W ap chanje pozisyon chak jou. Sektè demokratik la p ap kite pèp la nan wout. Sektè demokratik la p ap abandone revandikasyon pèp la. E revandikasyon pèp la pa chanje. Pawòl demisyon Jovenel Moïse la, se li menm ki revandikasyon pèp la. Kesyon kase sistèm, peze souse, ki simaye mizè nan kat kwen peyi a, se sa ki revandikasyon pèp la. Moun ki anwo a yo p ap pale bagay sa yo. Pawòl pwosè Petwo Karibe, pawòl konferans nasyonal la, se yo menm ki revandikasyon pèp la. E n ap di l, kèlkeswa sa yo ta deside anwo a, li p ap gen okenn enpòtans, li p ap reprezante yon mèrd, paske pèp la pa ladan l. Le peuple reste et demeure l'acteur le plus important dans toute bataille politique. E mwen estime, m gen anpil respè pou yo. Mwen estime yo odasye anpil. Mwen estime, mwen estime je yo chèch anpil. Paske ou pa t nan batay. Ou pa konn konbyen moun ki blese. Ou pa konn konbyen moun ki mouri. Ou pa konn pri medikaman. Poukisa w al chita sou tab pou w al chache dyòb sou batay pèp la? Se konpòteman est indécent. Ce comportement est immoral en politique. Nous rejetons le dialogue qui se fait à la nonciature parce que ce n'est pas conforme aux revendications du peuple haïtien. Mais heureusement, ale pou tounen, se pèp la k ap genyen. Erezman, pèp la gen sektè demokratik la. E se sa k fè nou la. Nou la o gran konplè. Nou la o gran konplè pou nou di pèp la, sektè demokratik la la. Sektè demokratik la ap ede pèp la pare kou, kou mètdam, kou trayizon. Sektè demokratik la ap akonpaye pèp la jiska la viktwa final, jisko triyonf dè revandikasyon lejitim di pèp ayisyen. Yon lòt fwa ankò, moun k ap fè politik, fò w gen moral, fò w gen desans. Soyons sérieux, mes chers amis. Epi, mobilizasyon an, li pral kontinye. Chilè pral pale w de sa. Epi, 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 ale pou tounen, se pèp la k ap genyen. Soyez confiants, c'est le peuple qui va gagner. Sa k ap fèt anwo a, se radòt. Li pa gen okenn enpòtans. Paske pèp la pa ladan l. Mèsi anpil. Mèsi anpil. San pran souf. Nou klè ke n ap eklèsi yon bagay ki enpòtan pou tout moun ki la e pou laprès ki prezan kounye a la. Bagay sa k ap fèt nan nonsiyati apostolik la, s on bagay se madan Lalin, se madan Sisonn k ap fè rakèt sou do pèp la. Menm ajenda ki prepare kay nons lan, se Nasyonzini ki prepare l. Lojistik ki prepare, se anbasad amerikèn, Nasyonzini ki prepare l. E tout moun ou wè k ale ladan l yo, s on bann esklav yo ye, blan di yo vin la, yo vin la. Gen nan yo ki menm bezwen al la, se Nasyonzini ak madan Sisonn yo rele, manman, mete non m pou m vini. S on bann esklav. Men, m pral di nou yon bagay, i gon ti verite fò nou admèt li. Jovenel s on vòlè, se asasen, se kriminèl, men gon bagay lè l di ki bon, fò nou dakò. Nou sonje Jovenel te di men ti rès la la. Ti rès la se pou visye sa yo menm ki nan siyati apostolik la. Ti rès la se pou vòlè sa yo menm. Se pou san manman sa yo menm. Manjatè sa yo menm. Nèg san kolòn vètebral sa yo menm. Ti vagabon sa yo menm. Men sa fè m mal lè m ap gade yon nèg kon Victor Benoît, 80 kèlke zan, epi ki visye konsa. Mwen m ta renmen konnen lè Victor Benoît mouri, lè yo pral fè orezon finèb pou misye, kòman yo pral di partez en paix, papa vicieux, partez en paix, papa chat, ou fè tout vi w ap trayi pèp la, 2004 ou ban nou koudeta, ou boule Péligue. Men kounye a, yon gwoup moun mouri. Janvye paralize, Benito pran bal, zanmi sa pran bal nan je, w al negosye a blan. Victor Benoît, papa chat, kòman w ap mouri la? Sa k ap fèt la, se yon bagay, erezman, te genyen yon seri de pati politik ki onèt, erezman, te gen sektè demokratik la, altènativ la, ki la. E nou wè sa y ap fè? Y ap fè yon bann fo tweet. Ò, e, senatè Nenel di sa. Yo ekri sou senatè Beauplan. Pou yo wè si y a fè divèsyon. Pou, e gon bagay nou pa wè. Anbasad amerikèn di nan tout kòlòk l ap òganize, se premyè fwa l fon kòlòk, i wè visye manje konsa. Nèg yo manje kon chat. Se premyè fwa yo wè yon bann nèg, anbasad amerikèn di, i gen enpresyon nèg sa yo te fè yon mwa yo pa t manje pou yo te al manje la a. Se yon bann visye san kolòn vètebral, yon bann manje atè. Yon bann nèg san ti souf kout, yon bann nèg ki gen ce que j'aurais appelé en français, ils ont l'ivresse du pouvoir, yo pa ka viv san pouvwa. Men nou gon bagay yo bliye. Yo mèt mouri, yo pap ka travèse pèp ayisyen sa a. Yo mèt fè sa yo vle, yo pap ka travèse pèp ayisyen. Èske yo te la? Sa yo, yo te nan manifestasyon? Ki nèg ki janm wè Victor Benoît nan manifestasyon? Ki nèg ki konn wè Paul Denis nan manifestasyon? Ki nèg ki konn wè moun Fusion yo nan manifestasyon? Ki bò yo konn ye? Yo konn nan manifestasyon? Nèg mache kontre yo konn nan manifestasyon? Èske yo konn doulè moun Bèlè, moun Lasalin, moun nan Maya, moun Senmak, moun Okay? Èske yo konn doulè nèg kon Cavens ke yo dèyè arete la paske l pa vle Jovenel vini? Èske yo konn sa? Èske yo konn doulè Kilik? Èske yo konn doulè Paul Joanel ki nan penitansye nasyonal la? Èske yo konn doulè Patrick César delege Fanmi Lavalas ki nan prizon? Non yo pa konnen. Men m gon ti, m gon ti pwoblèm avèk nou wi. M pa ka pa di l tou. Men laprès, sa m pral di a laprès pa pran l, pa pase l. Pa pran l. Lòtrejou m te di nou yon bagay pou n al chèche pou mwen sou rezo yo. Pa gon moun la k vini k di mwen l. M t ap li sou rezo, sonje m te di nou sa, yon nèg ki te ekri tout sa n ap fè la se rans, gon sèl bagay pou n fè pou n rezoud li. Nou refize chèche l pou mwen. Kisa l ye? Kisa l ye? Kisa? Kisa? Ki kisa? An nou te wè l? A mwen m pa wè l. E pa fòt mwen m pa wè l, m pa ka di sa m pa wè. Paske fò m, ou konnen nou, sektè demokratik la, nou pa gen okenn, tout zam nou, se lam de la dialectique. Mwen m te wè l sou rezo yo, men m pa t, kisa l ki te ye? Sou rezo yo wi. Pa egzanp, kòmsi, si nou fè sa nan 3 jou, kisa? Pèp ayisyen, n ap pran desten n an men. Pèp ayisyen, mobilizasyon an pral reprann. Kote m ap pale avè nou la, tout pati politik ki rete kola pèp la, yo pral nan tout depatman yo pou yo kòmanse mobilizasyon an. Ou konn pou ki m poko bay kalandriye a la? Se paske gen depatman ki di fò n al wè yo anvan. Paske yo gen moun ki te blese, fò n al pale avè yo. Yo gen moun ki mouri, fò n al pale avè yo. Nou pa ka lanse kalandriye a konsa san nou pa al pale avè yo. Apati de demen, tout sektè demokratik la, altènativ konsansyèl la, y ap pran baton pèlren yo, pral kòmanse nan tout depatman yo, e pou mobilizasyon kòmanse, pou nou di Mèt Benn, pou nou di tout papa visye yo k nan nonsiyati apostolik la, men kwa manman yo, men kwa papa yo. E pou nou di legliz katolik, losti anpwazone sa, nou p ap pran l. Nou p ap pran losti anpwazone sa nan men legliz katolik. Èske nou pare pou mobilizasyon reprann? Nonsiyati apostolik ki ouvri kò li, ki ranmase konplotè, mete avèk OEA, mete avèk Nasyonzini pou fè konplo kont ou. Sa k ap pase la pa gen anyen ki gen pou wè avèk kesyon ensekirite, gang k ap lage w atè chak jou. Li pa gen anyen pou l wè a sitiyasyon moun Kanal Òfelen, sitiyasyon moun Tokyo, sitiyasyon moun Belekou, sitiyasyon moun Gran Ravin. Sa k ap pase nan primati, nan nonsyati la, li pa gen anyen pou l wè avèk sa, paske se pòs k ap negosye. Se nèg k ap gade konbyen ministè y ap jwenn, konbyen direksyon jeneral yo pral jwenn, kouman yo pral vòlò pou yo kapab, sa k potko genyen, mete kanè, konstwi kay, sa k te genyen deja ogmante kantite bagay yo genyen. Fanm anndan peyi a, medam ki òganize yo, kidnapin nan, vyòl k ap fèt kont nou an pral kontinye avèk gouvènman maskarad y ap planifye pou mete nan tèt peyi a la a. Nou lanse yon apèl ban nou pou n di nou rejwenn mobilizasyon an, sa k pa t ko rejwenn li, vin kontinye batay ansanm avèk sektè demokratik la pou n libere peyi a. Jenn gason, jenn fanm ki ap viktim tankou jenn gason sa a ki pran bal, etidyan anndan fakilte ki enfim la a, nou di nou danje a sou nou anndan tout lòt fakilte yo. Nou pa gen lòt wout pou n pran ke wout mobilizasyon an. N ap mande sektè prive a ki kwè ke Jovenel Moïse kapab kreye sitiyasyon pou biznis fèt anndan peyi a, n ap mande sektè sa pase men nan figi l, se nan rèv li ye, reveye pou l rejwenn sektè demokratik la nan batay n ap fè pou n libere peyi a anba gang. Yon prezidan ki miltipliye gang nan tout yon peyi pa kapab bay sekirite. Paske si m te mete zam nan men moun, m te di w al touye moun pou mwen, demen, si w pran zam sa a pou w fè nenpòt ki bagay, m pa ka pale avè w. E se sa k rive jodi a la a. Otorite leta yo pa gen otorite, yo pa gen pouvwa pou yo pale avèk gang yo, paske se yo ki te ame yo pou kraze peyi a. N ap lanse yon apèl a legliz katolik, legliz pwotestan, vodouyizan, n ap mande nou ankò yon fwa, kontinye akonpaye popilasyon an. Nou gen misyon pou n pwoteje pèp la lè l nan sitiyasyon danje. Jodi a la a, pèp la ekspoze a kidnapin. Gang nan tout peyi a ap mache detwi lavi l. Legliz katolik, rete koyeran. Pa lontan de sla, nou te pran yon pozisyon pou n di Jovenel Moïse fè pati de pwoblèm peyi a. Nou te di palman an fè pati de pwoblèm peyi a, yo pa ka solisyon. Olye pou Jovenel Moïse ta amelyore, li di klèman se li yon diktatè li ye ki pran tout plas tout enstitisyon anndan peyi a k ap kraze tout enstitisyon yo. Li kraze palman an. 2 parlemantè ki gen manda yo konstitisyonèlman valab, Jovenel Moïse de sa seule autorité kòm diktatè, kòm wa solèy Louis 14 ki panse ke se li menm a Bondye ki mèt tout bagay, se Bondye sou tè a li ye, li deside senatè sa yo pa senatè ankò, senatè ke pèp ayisyen te vote pou voye anndan parleman an. Donk Jovenel Moïse pa gen anyen l ap fè, nou gen yon sèl chwa, kèlkeswa sektè w apateni an, rete koyeran, akonpaye pèp la nan lari a, nan batay la, epi n ap rive mete yon peyi, yon pouvwa de tranzisyon, yon peyi kote nou chak ap gen plas nou ladan l, yon peyi kote manman pitit yo p ap kriye paske yo kite timoun yo anndan kay depi maten, nan moman sa a la a, yo pa ka met anyen nan bouch timoun yo. Ti pitit ou a, yo di lekòl ouvri, timoun Kafou, timoun Maryani yo, kot lekòl pa yo? Timoun Lasalin yo, kilè yo pral lekòl? Timoun ki Belè yo, timoun anndan tout katye popilè yo, kilè yo pral lekòl? Ou pa gen kòb pou voye lekòl? Gang ap detripe timoun yo, tiye timoun yo nan lari a. Pase men nan je nou, sispann dòmi, sispann kwè nan pwomès, fo pwomès ke Jovenel ap fè e pran. Aprè anpil sakrifis ke pèp ayisyen an nan 4 kwen peyi an yo fè nan manifeste, nan fè revandikasyon yo pase, nan egzije depa ekip asasen ki sou pouvwa a, ebyen nou kapab di se ankò avèk anpil tristès nan ane 2020 an, nan mwa janvye sa a, sou tab sa a, pou nou vin kontinye pale de epidemi yo rele Jovenel Moïse la. Pa genyen gran diferans ant kowonaviris k ap touye moun nan peyi azyatik yo ak kowonaviris yo rele Jovenel Moïse ki twouve l nan Palè Nasyonal chak jou k ap pote kadav kay fanmi ayisyèn nan. Jodi a, Jodi a genyen yon ensekirite avèg e ki afekte chak grenn Ayisyen. Moun ki pa fwape pa kout zam nan lari an, ki pa konte kadav lakay yo anba kout zam asasen kriminèl yo, ebyen yo konte kadav grangou, kadav lamizè. Yo konte kadav paske y ap frape pa sa nou rele yon ensekirite alimantè. E jodi an, nou kapab di ak pèp ayisyen an, ensekirite nan peyi sa a vin yon bagay deta. Kidnapin nan peyi sa a vin yon afè deta. Majorite moun ki kidnape nan mwa janvye sa a, se de moun yo kidnape sou machin sèvis de leta. E n ap di, lòske pèp ayisyen an, li antre nan yon karavàn de kidnapin e ki asiste, ki ap fèt avèk machin k ap sèvi leta a, ebyen kidnapin sa yo pa gen lòt sans ke kidnapin deta, ke de moun k ap fè kidnapin pou pouvwa an plas la. Nou genyen 2 ka ke nou kapab pale de yo, se le ka de senatè Gracia Delva ke lajistis mande pou yo leve iminite l paske l enplike nan zak kidnapin. Ebyen, li ankò lib l ap sikile avèk anpil sekirite dèyè l. Pandan ke Mathias Dandor, ebyen li menm li gon manda dame dèyè l, li oblije nan kache. E jounen jodi an, nou vle di pèp ayisyen an si l pa leve kanpe, ebyen li menm ki nan lari an, ki poko antre nan prizon, oubyen ki poko pase anba machin ensekirite an, ebyen to ou ta machin nan ap rive sou li. Jodi an, kidnapin nan pa gen pri, yo pran tout moun. Yo kidnape moun ki gen kòb, yo kidnape moun ki pòv. E sa nou kapab di nou genyen kòm temwanyaj? Genyen yon moun yo kidnape, e enfòmasyon an lage sou rezo yo, kote nan sal yo kidnape l, yo mete l lan, gen anviwon 45 moun ki kidnape ki nan sal lan. E nan 45 moun sa yo, yo ba yo manje 2 fwa pa jou. E pyès ladan yo pa gen dwa pale avèk lòt. Moun ki vin peye avan an, yo libere l. E sa k pa ka peye menm yo, yo egzekite yo. E nou gen yon ka resan kote gen yon fanmi, yo kidnape yo 4 nan yon machin. Men yo antre nan kan kidnapè yo avèk yo. Ebyen, yon sèl ladan yo ki retounen sa k te ka peye an. E tou resamman, anba lavil yo kidnape pastè Salomon Jolicoeur. E yo deklare pou l libere fò l bay 500 mil dola ameriken. Donk jounen jodi an, nou pa konn si l deyò, si l vivan, kòman l ye. Men Leta a, li fè lasoudorèy. Paske prezidan Jovenel, li gen manèt ensekirite an. Li konn kilè pou l ogmante volim ensekirite an, li konn kilè pou l desann ensekirite an. E sa ki fè tris lan, sè ke zam ki tire Julien, ki kokobe l lan, zam ki pete je Abednego an, se zam Jovenel Moïse, phtk, t ap distribiye bay militan nan kan l yo, patizan l yo pou tire sou moun k ap di aba Jovenel, k ap di aba kòripsyon, k ap di fòk yo jwenn jijman, jistis sou kesyon Petro Caribe an. E se zam sa a jounen jodi an k ap fè la une nan lari an. Jounen jodi an, pèp ayisyen an pa ka fè diferans ant lè se yon polisye abiye ki parèt devan l, ak lè se yon bandi ame ki pote inifòm Jovenel Moïse t ap distribiye nan mwa pase yo bay moun pou al tire sou manifestan yo. Malgre krim sa yo, malgre zak sa yo, malgre domaj n ap konstate nan mitan nou, malgre nou gen plis pase 500 moun ki tonbe anba zam phtk, sa pa anpeche Gon ekip esklav ki a la fil endyèn, yo twouve yo devan kolon an, devan enperyalis yo. Ebyen, y ap mande dyalòg, y ap mande yon gouvèneman dinyon nasyonal, e yo prè pou yo travèse kadav frè ak sè nou yo pou y al pran djòb. E jounen jodi an, nan non Sektè Demokratik e Popilè a, nou prezan pou nou di, Halte la! Mesye esklav sa yo ki genyen esklav domestik nan palè nasyonal k ap mennen yo a. E nou vle lanse yon apèl a nasyon nan 4 kwen peyi an, yon apèl a la mobilizasyon manch long nan 4 kwen peyi an jiskaske Jovenel Moïse pliye bagaj kite peyi an. Aba vòlè, aba kòriptè, viv a pèp ayisyen an.